la menm, se toujou m ap rele, m pa ka jwenn. Ok, monchè, m ap ret tann la. M ap text misye lontan la. Li bay monchè nenpòt 17 lòt. Ou pa jwenn. Depi dat la m ap rele misye menm, m pa ka jwenn li. La m di bon, m rive la, m konn sa k genyen, monchè. La m menm m ap chache. Ou pa try rele manman li? Non, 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 sèl li menm m rele. M pa rele manman li. Bon, wè, wè, antoulèka m bliye rele w pou m mande w si w te avèk misye. Non, piti, men, m pa janm. M ta pral try rele w tou, wi, but I don't know, I don't know, m pa wè, m pa wè ki misye fè. But ou pral eseye al lakay misye a pou mwen. Ok, nou pral vire dèyè pou nou wè si misye pa dèyè a. Yeah, sa e sa. Fò n konn sa nèg la gen, monchè. A, yon nèg ki toujou gen pwoblèm, monchè. Fò n al tcheke, konn sa misye gen, monchè. Misye ap plede detwi tèt li, man. Ah, misye ap detwi tèt li, man. M pa konnen. So, ann ale, ann ale. Ann ale pou nou wè. M pa konn sa pou m fè ankò. M pa konprann. Wè li? Wè men misye. Gade yon nèg m ap rele, wè. Bon, poukisa l pa vin pick up la? Ah, voilà. Shit. Gade nèg m ap rele a, mesye. Ah, mesye, m gen pwoblèm, mesye. M ap rele w, monchè, ou pa pran telefòn ou, men. Mesye, m gen pwoblèm, mesye. Gen pwoblèm. Eksplike nou pwoblèm. Ah, m chaje pwoblèm, mesye. Eksplike nou pwoblèm. N ap rele m lontan la, mesye. Si l ta ba w nenpòt 20, bon, e 17 kòb m sonje m te ba w, men si l pa t 20, depeche m. Depi anvan m deplase vin la, m ap rele misye. Ou jwenn mwen devan, apre. Mesye, m pa kwè nou janm konn rive nan sitiyasyon sa. Menm lè m eksplike nou, nou p ap konnen, mesye, nou p ap konprann. Nou p ap konprann, mesye. Men sa k lage w nan sa, patnè m? Monchè, gon bagay m toujou konn tande y ap di, lanmou kòmanse avèk la haine. Monchè, kounye a m nan reyalite a, m wè serye, man. Yo, yon bann fanm ki pa t vle wè m, ki pa t vle wè m ak zye, man. Lè m al kay mennaj mwen, m al wè mennaj mwen, fanm yo pa t vle wè m, manman pa t vle wè m, senk sè pa t vle wè m, twa kouzin pa t vle wè m. Yo, ti kal pa ti kal, medam yo kòmanse apresye m, man, kounye a, bagay la vin tounen yon pwoblèm pou mwen kounye a, mesye. Gon bagay ki pase m avanyè, yon gran sè mennaj mwen ansent. Epi, ya, ou t ap eksplike nou sa. Yeah, m te eksplike nou sa. Epi, gon lòt ti sè ankò ki bagay. Kounye a, mesye, sa k pi rèd la, mesye, sa k ban m gwo pwoblèm kounye a, mesye. Sèvant lan ansent. Gwo pwoblèm kounye a, mesye. Ansent sèvant lan. Non, ah, mesye, pa ri non, mesye. Mesye, nou te ka nan plas la tou, mesye. Enben, ok, eskize m, eskize m, eskize m. Ban m pwoblèm nan. M pèdi bagay la, wi, man. M pa di, sèvant lan ansent. M pa kwè, m pa kwè. Mesye, ou kwè? Manman mennaj mwen ansent, mesye. Men, ey, tande, non, kòm mwen di sèvant, ou pa vle di se sèvant. Sèvitè medam yo. Ou ansent manman fanm nan tou? Manman medam yo, wi. Ou bwè kleren menm. E kouman m bwè kleren? Mesye, pale bagay, pale. Non, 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 ou bwè kleren. Pale bagay nou, ki avè nou, mesye. Wè li, li pa ka pa ansent yo. Mesye, gen de pwoblèm nou gen, mesye. Shit. Woy. Li pa bay bout. Sa a pri, m pa ka pri ou, frè m. Baz, kisa w di? Yo, manman mennaj mwen ansent, man. Manman mennaj ou ansent? Yeah. Manman, granmè, timoun, de, bon. Ok, mennaj, sè mennaj ou, manman, kounye a manman. Misye pran fanmi an fè yo konsa. Talè ou pral pran sèvant lan tou. Mesye, mesye, pale bagay serye non, mesye. Non, ti pe, m pa, gade, pale bagay serye non, mesye, silvouplè, mesye. M pa gen okenn konsèy m ka ba w nan sa. Monchè, depi w tonbe nan manman, san konsèy. M pa gen konsèy m pral ba w tou. Mesye, nou panse se mwen ki t ap vle, mesye? Nou panse se mwen menm k ap vle kòmsi pou m al nan bagay avèk manman mennaj mwen, mesye? Baz, wè m renmen ba w anpil ti konsèy. Sa, sèt fwa si m pa gen konsèy m pral ba w la. Konsèy nou fucked up. Pa gen konsèy m ka ba w la. Mesye, nou konn kòman bagay la rive? Dam nan di m konsa, gon movie ki soti ki rele Bad Boy, li bezwen al gade movie a. Kounye a m di konsa, ah, se te fèt manman. Monchè, m pa konn kisa l te ye, paske se pa yon moun m alèz avè l. Se pa yon moun kòmsi nou janm nan pale, m pa janm nan alèz avè l, nan pale avè l anyen. Just leve yon jou konsa, l di m konsa, gon movie ki rele Bad Boy, ou konn si l ka bagay. Kounye a m di, poukisa e Bad Boy la chwazi pou l al gade? M pa konnen, kounye a li di m konsa pou m mennen l soti, m al gade l ansanm avè l. Epi kounye a, mesye. Bad boy! Yo, gon jan, yo. Eskize m, Pam. Gon jan dam nan abiye, mesye. Fòk nou ta wè. E paske m pa yon nèg ki renmen tankou moutre foto moun bagay. M te ka moutre nou foto pou nou wè kòman dam nan te abiye, mesye. Tonnè krazèt chen mawon, mesye. E sa l fè w al fou a? Non, mesye. Nan machin nan, wi, mesye. Nan machin nan, wi, men. Hey, bon. Baz. Ou pa bèl menm, Pete. M pa bèl, oh non. Oh, sa yon ti fwa. M pase sou sa deja. Patnè, nou gen pwoblèm. Cheri, ban m rele w back, ban m rele w, ok? M ap pale yon patnè m la ki gen pwoblèm la. Ya piti men. Ah. Jan m di w la. M gen enpresyon gon bagay ki plis nan fanmi an. Sa pou ta fè se renmen a tout nèt. Pran yo tout plase avèk yo. Kisa w panse? Ban m grann nan non baz.